Se pi bèl bagay ki genyen guys. Lè w nan peyi Brezil, ou pa parese w, ou konn sa w ap fè. Tankou lè wikenn rive, se fèt. Se pa tankou e fèt anivèsè w ap tann pou fè fèt. Brezil kote wikenn rive la cheri, fèt. Mwen menm se pa sèlman wikenn non, mwen menm kòm akoz de aktivite m, mwen sèlman fè fèt nan wikenn. Men, fèt nan Brezil se chak jou guys. Wè la, se yon ti fèt tou lejèman ke m pral fè la avèk fanmi m, èske w konprann? Fanmi m al boukannen vyann epi al byen pase, èske n konprann guys? Depi w vin Brezil ou konn sa w ap fè, w ap wè kòman vi a bèl pou ou, w ap wè kòman ke Brezil se pi bèl kote pou yon Ayisyen viv, èske n konprann guys? Bon antouka, ou menm ki poko vini, m espere ke Bondye fè w vini yon lè, èske n konprann? Espere ke Bondye fè w vini yon lè, paske vi Brezil la se yon lòt vi li ye guys. Se yon lòt vi li ye, pou nou deja konn kisa li ye deja. Yon sèl event a pa gen de. Yon sèl event a pa gen de. Guys, nou mèt pran nan machin nan. Nou nan machin ki chè m ap woule isi a la. Pa nenpòt kèl machin, èske nou konprann? Se pa nenpòt kèl machin ki la guys. Sa vle di se vi gran nèg k ap mennen.